Salut, bonjour, mwen kontan avèk nou ankò jodi a pou nou kapab pale de yon sijè ki mwen espere ap kapab ede nou nan lavi nou. Men avan m kòmanse, m ta renmen envite nou pou n ale sou chèn nan pou nou subscribe, pou nou abone, moun ki poko fè l, pou ke nou kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke nou mete yon nouvo videyo sou chèn nan. Jodi a nou pral pale de sistèm anvlòp nan afè jere lajan, nan afè jere, nan afè kontwole bidjè. Lè w tande pale de sistèm anvlòp, lè w tande sistèm anvlòp, li sanble ke li trè konplike, men a vrè di se yon bagay ki ase senp. Se kòman èske sa fonksyone? Kòman èske l mache? Tout moun ki itilize yon bidjè konnen ke lè ou gon bidjè, sa pa vle di ke ou pral, ke bidjè a pral respekte a 100 pou 100. Tout moun konnen ke lè ou gon bidjè, ou kapab pafwa gen de liy nan bidjè a ki kapab depase, epi gen dotre liy ki pa itilize. Donk, kijan sistèm anvlòp la fonksyone? Premyèman, se yon sistèm ke kote ke se lajan ke w itilize, monè, vrè monè, vrè papye, vrè biyè de bank ke w itilize pou w kapab fè sèten acha. E sistèm nan se yon sistèm ki ase popilè, li ase senp, petèt menm ke ou menm k ap gade m la, nou deja itilize l, men nou pa konnen si se yon sistèm ki egziste dans le domaine des finances. E mwen menm lè m te piti, m te konn wè manman m ap itilize anvlòp yo pou ke li kapab jere bidjè l. Mwen te panse ke se li ki te vini, ki se li ki te envante sistèm sa a. Men ofirammezi ke mwen ap grandi epi ke m vin ap konprann epi ke m vin ap aprann, mwen vin wè ke se yon sistèm ki deja egziste. Donk se pa li ki te envante l. Donk, prensip lan se kisa? Jan m te di l talè a, se yon prensip ki ase senp. Donk, kisa w fè? Se ke ou itilize lajan, ou itilize papye, ou itilize biyè, biyè bankè pou fè depans. Ou pa itilize kat de kredi w ni kat de debi w. Paske, m pa konnen si nou menm nou fè eksperyans sa a, men lè nou ap gade, lè w al nan makèt oubyen w al nan magazen, w ale w al achte kèlke choz, epi ou rive devan kesyè lan, se kat de kredi oubyen kat de debi w ke w pase, ou pa santi depans lan vrèman. Paske se yon bagay ki fèt elektwonikman, ou jis konnen ke w pase kat ou epi kòb la transfere de kont ou a kont moun nan, a kont magazen an, epi ou pa santi ke kòb la k soti sou kont ou an. Men, lè se yon biyè, pa egzanp, ou ale nan makèt epi ou achte pou 18, 19 dola, ou lonje yon biyè 20 dola, ou santi fizikman, ou wè transfè la ki fèt de men w a men kesyè lan, la ou santi ke vrèman ke ou depanse kòb la. Men lè se yon kat ke w pase, se yon bagay ki fèt elektwonik, ou pa menm wè transfè la menm, ou pa santi l. Donk sa vle di se sa k fè ke gen anpil moun lè y al achte avèk kat yo, yo depanse plis paske yo pa fizikman yo pa wè kòb la ki ap kite kont pa yo pou li ale nan kont magazen an. Donk, kijan l fonksyone? Premyèman, ou dwe gon bidjè dabò. Avan w ka itilize sistèm anvlòp la, ou dwe gon bidjè. Ou dwe konnen ke mwa sa a, kantite kòb ke m fè, kantite kòb ki rantre nan men m, men kijan m pral depanse l. Se premye bagay ou dwe fè lè w bezwen itilize sistèm anvlòp la. E aprè sa, ou chwazi kategori ki plis apwopriye pou itilize kach. Pa egzanp, gon seri de kategori nan bidjè a ki kapab peye pafwa ke bank lan tire dirèkteman, ke ou peye dirèkteman an liy, ou peye otomatikman. Donk, men gon seri de kategori nan bidjè a ke ou pa peye otomatikman epi ki pa fiks. Donk, se jan de depans sa yo ke ou kapab mete nan sistèm anvlòp la. Pa egzanp, m kapab di alimantasyon, manje, e gaz, kabiran, acha d'abi, e lwazi, jan de depans sa yo, se yo menm ki plis apwopriye pou kapab itilize nan sistèm anvlòp la. Paske se de depans ke ou pa, ki pa fiks. Ou pa fè yo chak mwa vrèman, epi ou pa depanse menm kantite a chak mwa, ou pa toujou depanse menm kantite a. Donk se poutèt sa ke se jan de depans sa yo ki kapab antre nan kategori, se jan de kategori sa yo ki kapab antre nan sistèm anvlòp la. Kijan, jan m sot di la, ou gen 4 ou 5 kategori, manje, kabiran, sòti, petèt ou menm bebisitè, petèt ou menm ou gen pou fò pran tren, fò pran, donk se tout depans sa yo ke w ap mete, w ap pran yo nan bidjè a, epi w ap gade total ke w mete pou yo a. W ap fè total lan, pa egzanp, m gen a di, dizon ke se 900 dola ke l ye, epi w al labank ou pran 900 dola la, ou vin lakay ou, kounye a ou pran, pou chak kategori yo, ou pran yon anvlòp, ou make non kategori a sou li. Pa egzanp, si se alimantasyon, ou di ke ou gen, w ap depanse pou mwa a 200 dola nan alimantasyon, w ap pran anvlòp lan, ou make alimantasyon oubyen ou make manje, food, jan ou vle rele anvlòp la, sa depan de ou menm, epi ou make 200 dola la anba. Mentnan, ou fè menm bagay la pou chak. Pou kabiran, sipozon ke se 30 dola ke w te mete pou kabiran, epi 50 dola pou don, don, sa vle di ke ti kòb ke w ap bay moun ki ta vin, ki ta bezwen epi ki vin tcheke w. Donk, ou mete tout, ou mete chak kategori nan anvlòp, ou make montan ki sou bidjè a, sou anvlòp la pou chak kategori. Epi, pa egzanp, lè w bezwen ale nan makèt, ou bezwen al achte, ou al fè grocery ou, ou al achte manje ou, ou pran, ou ale nan anvlòp makèt lan, nan anvlòp alimantasyon an, epi ou pran kantite kòb ke w bezwen pou semèn nan oubyen pou mwa a, depandan de kijan ou menm ou fè makèt. Donk, ou pran montan sa a, ou pran kòb la, epi ou ale nan makèt. Sipozon ke se 50 dola ou pran pou al achte, pou al fè, pou al achte sa w te bezwen an. Lè w rive nan makèt la, se 50 dola ke w genyen an ke w ap itilize. Paske ou pa gen plis, ou pa t pran plis, se 50 dola ke w te pran an, se li menm w ap itilize. Epi, w ap fè menm bagay la. Lè w fini, lè w fin depanse kòb la, ou pran resi a, ou retounen mete l nan anvlòp la, epi ou make kantite kòb ke w retire nan anvlòp la, epi w fè balans lan, ou konnen ke pwochèn fwa, ou te depanse, ou te gen 200 dola, ou retire 50 dola ladan l, ou depanse 45, ou retounen mete 5, sa vle di ke ou genyen 155 dola ki rete w, epi ou konn ensi de swit jiskaske mwa a fini. Paske se konsa ke, se sa k pral ede w jere kòb la. Paske yon fwa ke kòb ki nan anvlòp la fini, li fini, ou pa, li fini. Sa vle di ke w ap oblije trè strik nan jan w ap depanse kòb ou. Paske lè w ale nan makèt avèk yon kat, depi ou gen dwa te gen li sou ou, epi ou vin wè yon bagay ke ou ta renmen goute, ou ta renmen achte, ou ta renmen bagay li, epi lè w achte l, ou mete l nan charyo a, ou pa konnen. Epi se gade w gade w, ou peye l, li pa ba w pwoblèm paske w ap peye ak kat ou, ou pa bezwen konn konbyen, ou konnen ou gen kòb sou kat ou, donk w ap itilize l. Donk se youn nan bagay ki fè ke nou pa ka fè ekonomi, se kat sa yo ke n ap itilize a. Kounye a nou pral pran yon poz e aprè, lè nou tounen aprè poz lan, nou pral pale des avantages et des désavantages du système des enveloppes. À tout à l'heure. Avèk Mon Foyer Ma Communauté, ann nou konstwi kominote nou an yon lòt jan. Pou plis enfòmasyon, tape www.monfoyermagazine.com. Nou retounen aprè poz la, e kòm nou te di l, nou pral pale de avantaj e dezavantaj de sistèm anvlòp lan. E gen plizyè avantaj, men mwen chwazi 2 ou 3 avantaj e 2 dezavantaj pou ke nou kapab gen yon ide de kijan èske sistèm sa ye. Premye avantaj ke nou kapab wè, se ke li ban nou yon sòt de disiplin. Li disipline nou nan jan n ap depanse e li disipline nou nan depans initil ke n ap fè. Paske lè n ap itilize kat de kredi yo, nou depanse san n pa reflechi, men lè nou oblije al pran kòb la labank lan, mete l nan anvlòp epi retire l nan anvlòp pou nou kapab peye, li vin pi difisil pou nou fè depans sa yo. Dezyèm avantaj, se ke konsèp lajan vin pi tanjib, li vin pi reyèl. Jan m te di l talè a, lè w ale epi w ale pou w peye kesyè la avèk lajan fizik lan, avèk biyè de bank lan, nou santi, nou plis santi, nou plis santi depans lan paske se yon bagay ki fèt fizikman, de la main à la main, nou wè kòb la ki ap prale, nou gade nan anvlòp la, nou wè ke kòb la ap diminye nan anvlòp la, donk nou plis konsyan de sa n ap fè a, nou plis konsyan de acha ke n ap fè yo, e sa vin fè ke nou pa gaspiye twòp, li vin fè ke nou, lè n ale nan makèt, nou pa jis mete bagay nan charyo paske nou wè yo, men nou pran sa n bezwen vrèman, nou pran sa n t ale, sa n t al achte a vrèman. E finalman, twazyèm avantaj la, se ke gen mwens gaspiyaj. A vrè di, tou lè twa avantaj yo, tout relye, paske te gen disiplin nan pèmèt ke nou fè mwens gaspiyaj, epi lefèt ke nou konprann ke lajan se yon bagay ki reyèl, nou fè mwens gaspiyaj. Donk, twazyèm nan, se ke nou fè mwens gaspiyaj, paske lè nou ap itilize sistèm anvlòp la, li fè nou reflechi plis seryezman a sa n ap achte, paske nou wè ke kòb la vrèman ap diminye. Donk, sa se te avantaj yo. E dezavantaj la, nou wè ke nou te chwazi de nan dezavantaj ki genyen nan sistèm anvlòp lan. Premye dezavantaj, se ke li kapab pote de tansyon dans le foyer, li kapab pote de tansyon dans le couple, paske gen moun ki santi ke sistèm anvlòp la sanse restrenn yo, li kwense yo, lè yo soti, si yo anvi achte yon bagay, epi fò yo tann sistèm an, se fò yo tann pou y ale nan anvlòp la pou yo te pran kòb la, alòske kat yo tou prè, e pafwa yonn nan konjwen yo gen dwa ta renmen kontinye itilize sistèm anvlòp la, men lòt konjwen an li menm, li pa yon moun ki gen ase disiplin pou ke li kapab, pou ke li kapab pa achte kou li wè bagay la, epi sa kapab mennen de tansyon nan fwaye a, nan koup la, akoz de diferan stil de fason ke moun jere lajan yo. Epi dezyèm dezavantaj ki genyen, se ke, bon, se paske ou dwe ale labank lan pou al chèche kòb la, epi gen moun ki pa renmen sa, ki pa renmen al labank, al pran kòb, al kanpe nan liy pou yo al tire, al retire kòb sou kont yo. Donk, yo prefere jis lè y al achte, yo pase kat yo, epi lavi kontinye. Men, lè nou byen gade, malgre de dezavantaj sa yo, nou kapab wè ke avantaj yo, pou mwen menm, avantaj yo pli benefik, paske an final, l ap pèmèt ou fè yon ti ekonomi, paske w ap fè mwens de gaspiyaj, w ap achte mwens bagay ke w pa t bezwen. Donk, m espere ke ti pawòl sa a, ti koze sa a, ap kapab ede nou pou nou kapab konnen kijan pou nou kontwole bidjè nou pi byen e kijan pou nou kapab jere finans nou pi byen. N ap tann nou yon pwochèn fwa pou yon lòt sijè. A byento!